Salut tout moun, se Valery Luigi e byenvini ankò sou chanèl mwen an G Lifestyle. Yon lòt fwa ankò nou retounen avèk videyo e nou kapab gen yon semèn depi nou pa pibliye videyo sou chanèl sa akoz m te gen yon grip ki t ap sakaje m ki fè ke vwa m pa t tèlman fin kòrèk ki fè ke m pa t ka pibliye sou chanèl la. Jodi a nou retounen ankò avèk yon videyo mwen estime ki vrèman enpòtan pou m fè maten an la paske nou vrèman ap fè videyo a maten an. Petèt li kapab antre 10 è ou 9 è, m pa fin konn lè a trè byen. Men jodi a nou vin avèk videyo sa ki se kijan w kapab fè pou reyisi nan egzamen filo sa k pral rive la. Timoun ki pral nan egzamen filo oubyen sa k pral nan egzamen ofisyèl. Sou sa n ap mande w pou w gade videyo a jiska lafen paske nou vrèman gen bagay enpòtan ke nou pral di nan videyo a. San n pa pale pi plis kounye a, ann al danse sou jenerik mwen an. Ok nou retounen, nou retounen pou n vin pale w de jan nou te di w nan kòmansman videyo a de kijan ou kapab fè pou reyisi nan egzamen ofisyèl nevyèm e filo kòm pa gen reto kounye a kijan ou kapab fè. Eskize, eskize. Pou reyisi nan egzamen ofisyèl la, ou gen 3 bagay pou mete an aplikasyon, ki se ETM. ETM nan ki vle di etidye, travay, epi motive. Paske pou reyisi nan egzamen, w ap gen pou etidye anpil, pou etidye e kapte sa w etidye yo, konprann sa w etidye yo, travay, epi motive. Paske san motivasyon, m garanti w, w ap vrèman pa gen kalite pou reyisi nan egzamen an. Paske fòk ou trè motive pou pa kite strès anvayi w, pou kapab reyisi nan egzamen filo a oubyen egzamen, whatever, egzamen ofisyèl ke w prale ane a. Ou dwe rete motive, dwe etidye, kapte leson an byen, byen li sa w ap gen pou etidye a, li l 3 a 4 fwa avan ou resi al etidye l. Mwen menm m te gen yon teknik ki te trè fasil ke m te konn fè, a chak fwa m fin etidye, mwen pran yon plim avèk yon fèy blan, mwen ekri tout sa ke m te kapte nan sa m sot etidye a. Sa vle di m refòmile yo kòmsi m fè yon lòt leson ansanm avèk yo, avèk fransè pa m, epi san m pa kite yon seri de mo kle ki genyen nan leson ke m te etidye anvan. Paske m estime l vrèman enpòtan, se yon mwayen ke nou genyen pou kapte leson an pi byen, kapte leson an pi fasil. Eskize m poutèt vwa a, paske m santi gòj mwen yon ti jan bouche. Ok, se konsa ou kapab fè pou kapte leson an pi byen e pi rapid. Travay la, ou ka fè gwoup de travay, sa pral depan de ki tip de moun ou ye. E ou kapab fè gwoup de travay ansanm avèk zanmi, gwoup de travay e lòt moun ki nan lòt lekòl, yon fason pou w ka elaji konesans ou e pran yon ti kal nan chak sa moun konnen e pataje ansanm avèk yo. Paske chak lè w fè gwoup de travay la, m estime ke ou vini e apt pou fè e kòmsi egzamen ke w ap gen pou fè a pi rapid, pa egzanp matematik, fizik, chimi. Paske chak moun gon teknik, chak moun gon metòd ke l itilize pou l travay yon matyè. Ou menm w ap gen pou fè sa. Epi, yon lòt konsèy ke w kapab fè, ou kapab toujou pran yon gwo papye, ou ekri, ou toujou fè pwoblèm ou yo ladan l, pwoblèm chimi, fizik, ou toujou fè yo pou kont ou. Malgre pwofesè a fin fè yo oubyen nan gwoup de travay la fin fè yo, lè w antre lakay ou, refè pwoblèm yo ankò yon fason pou yo ka rete kapte nan sèvo w pou anrejistre pwoblèm sa yo, pou yon fwa ke yon stil pwoblèm konsa prezante devan w, pou li trè fasil pou rezoud li. Motive. Motive se tout sa m sot di yo la. Pandan w ap etidye, ou sipoze motive. Pandan w ap travay ankò, ou sipoze motive. Ou sipoze anglobe tout bagay sa yo an menm tan. Pa fè youn mache san lòt. Paske motivasyon an li vrèman itil pou. pou chak grenn moun k ap viv. Motivasyon an vrèman, vrèman itil. E pou etidye a, motivasyon an pèmèt ou plis rilaks pou etidye, pou travay, etsetera. E yon lòt bagay ke m t ap di, se 5 jou avan egzamen an rive, make sure ke ou relakse w, ou pale avèk zanmi w, ou al nan lanmè, ou al nan pisin, whatever. Men pa rete twò konsantre 5 jou avan egzamen an. Se yon seri de konsèy m estime ki vrèman k ap itil nou, k ap pèmèt nou reyisi nan whatever egzamen n ap gen pou n patisipe an, n ap gen pou n afwonte nan lavi nou. Nou rive nan fen videyo a, mèsi avèk ou menm ki te rete gade l. Pa bliye kite yon pous ble pou mwen si tout fwa w te renmen l. Abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo n ap gen pou n ofri yo. E toujou sonje kite yon kòmantè pou mwen nan espas kòmantè la, l ap pèmèt mwen konnen kijan videyo a rive sou nou. Babay, n ap wè ankò.